E ou tande nou? M tande w, wi. E ou tande li sa kounye a? Ah. E pa mouche nèg sa yo tande, Radio Mega. Sa k fè sa? Ah, pa mouche, mouche. Ou wè nèg sa yo, pa mouche yo, wi, menn. Ok. Mesye, ou wè peyi sa? Peyi sa pa gon kote l prale, tande. Peyi sa e pi mal l ap vin pi mal, tande. Bon, ban m di w grenn bagay, Salomon. Reflechi byen pou w wè kòmsi w konprann nan sitiyasyon peyi sa ap dewoule la a. E pa kounye a la, avan se gen 3 zan la, w konprann moun ap mache, w konprann sou moun ap mache Pòtoprens, se kout bal. Nan manifestasyon moun ap mouri 24 sou 24. On pakèt bagay ap pase nan peyi a la, w konprann. Kisa w tande, w konprann, Leta ayisyen janm di sou bagay sa a, sou dosye sa yo? Masak de bò pa bò. Kisa w tande Leta ayisyen di sou yo? Men kounye a la, yo menm ki bandi, ki asasen an, yo pa met avi de rechèch dèyè tèt, yo pa met avi de rechèch dèyè yo tou, epi w konprann yo di konsa, w konprann, y ap met avi de rechèch. E moun ki te di yo met zam nan peyi a? Ah, wi, dèyè ki moun ou estime ke yo ta dwe mete ou wè ke yo pa mete la, Ti Lapli? Ki moun yo ta dwe mete? Dèyè kiyès ou estime ke yo ta dwe mete ou wè yo pa site non, yo pa met manda dèyè yo? Oh. Mwen yo konn kiyès yo met manda dèyè yo, monchè. Moun ki vòlè kòb Petro Caribe a pa met manda dèyè l tou. Ok. Ayiti sa pa kòb? Ok. Kounya la, kounya w konprann, nèg nou antre nan yon kad politik, yon kad politik, w konprann, kriminèl, asasen, kounya la, w konprann, yo di y ap chache bandi. Bon, nèg yo e bandi yo ye, bandi yo ye k ap chache bandi. Moun k ap bay kòb pou kreye bagay sa nan peyi a, kisa yo ye? Bon moun yo oubyen pastè oubyen predikatè? M ta renmen nou esplike m bagay sa byen. Jounen jodi a men prizon ap kraze, moun ap sove, kisa w tande yo di sou bagay sa yo? Sa vle di bagay sa yo ou konprann li bon. Zam ap antre anndan prizon, ou konprann yon pakèt bagay ap fèt, ou konprann moun ap mouri, prizonye ap mouri, epi tou bagay sa yo bon nan peyi a. Kounye a yo di yo ap met avni de rechèch. Moun y ap met avni de rechèch yo ye la mawon yo ye? Sendomeng y al mawon oubyen Chili y al mawon? Ok. Di leta ayisyen, di leta ayisyen pran reskonsablite l tande pou yo si y ap fè yon peyi pran afè ti bagay fòs kote sa a pran ti sousou sa a di yo chanje sistèm yo a. Ok. Fon lòt sistèm. Fon sistèm pou tout moun wè sa y ap fè a yon bagay serye y ap fè. Pa fè bagay la, pa fè konprann, pa vin pase pèp la nan kaka, pa vin fè bagay magouj la, pase pèp la nan kaka. Konprann, pa pran pèp ayisyen pou anyen. Kòman konprann e zonbifye yo zonbifye yo tou. Se sa k fè la yo ka fè tout sa y ap fè a la. Si pèp ayisyen pa t zonbifye, e dat 86 sa nou te gen, pa t ap janm gen bagay sa k ap pale la. Ok. Pa le fèt ke lapolis mete avi rechèch dèyè w, nan ka sa, kisa w ap fè? Ou deside ou pral pote tèt ou ale oubyen kisa w ap fè, Ti Lapli? Lapolis met avi de rechèch dèyè m. Bon lapolis konn kote m ye yo met avi de rechèch dèyè m. Y ap pale pou yo fè popilasyon an, y ap pale pou yo fè popilasyon an wè ke y ap fè yon bagay. Si kòmsi jounen jodi a la, si lapolis ta met avi de rechèch, e sèlman ou t ap tande yo, e non m sèlman ou t ap tande y ap site, ou t ap tande non Krisla, ou t ap tande yo non tout bandi k ap bay pwoblèm nan peyi a, t ap met non tout wi. Se pa kòmsi ou konprann non, ou konprann k ap site non. Kounye a jounen jodi a la ben, poukisa, men poukisa yo te met non, ou konprann bagay sa, bagay dezameman sa deyò la, poukisa yo te mete l la? Pa gon bagay, sa vle di pa gon bagay serye k ap fèt vre. Yo pa envesti pou yo fè travay y ap fè a vre. Sa vle di ke, ou konprann, nou, Leta a pa kwè nan dyalòg vre. Leta pa kwè nan sa l ap fè a vre. Paske Leta, ou konprann, bagay la, e la m ap di nou an, wi. Nou e la nou wè Leta sa, ou konprann, e li k ap detwi tout moun nan peyi a. Fòk nou wè, fòk nou byen wè Leta k ap detwi tout moun nan peyi a. Kouman fè lè l mete kad travay sa, se lè sa, ou konprann, li te bezwen met avi de rechèch deyò. Konprann, konprann bagay Krisla nan avi de rechèch la, sa Krisla ye. Fò poze chèf de lapolis la kesyon tou, fò mande chèf de lapolis la pou l kanpe, jan l ap kanpe l ap pale l ap met avi de rechèch, fò l kanpe nan radyo tou pou l di kisa Krisla ye. Nou bezwen konnen, ki wòl Krisla jwe? Èske chèf de lapolis la li ye? Èske minis li ye? Ki wòl Krisla jwe nan Tibwa a? Nou ta bezwen konn chèf de lapolis la pou l di nou ki wòl Krisla jwe nan Tibwa a sèlman pou l fè popilasyon an tande. Pou tout moun konn kisa Krisla ye nan peyi a la. Ok. Fò moun konnen l. Ou gon bagay ou di la ki trè enpòtan ke anpil moun ap tande la, Ti Lapli, ou di ke se leta ki mete ensekirite an, se leta ki bay zam. Èske sa rive kèlke pa ou gen de relasyon avèk yo tou? Relasyon? Èske sa rive paske ou di se leta k ap bay moun yo zam, se leta k ap kreye ensekirite anndan peyi an, èske sa rive genyen de moun nan leta ou gen kontak avèk yo tou? M pa gen kontak a moun nan leta non, men m gen kontak a baz mwen. Ok. Gon kesyon de komisyon ki mete kanpe, jan w eksplike talè an. Komisyon an di ke l rankontre avèk de moun ki ame anndan peyi an, yo chita avèk yo, yo diskite avèk yo, pou ke yo gade kòman ta kapab antre nan pwosesis dezarmeman an. Èske sa rive komisyon an chita avèk Gran Ravin deja? Monchè, komisyon pa chita ansanm avè nou. Komisyon pa chita ansanm avè nou. Komisyon an, w konprann, dyaloge ansanm avè nou. Men yo pa chita ansanm avè nou. Paske lè yon moun, w konprann, chita ansanm avè w, li pwopoze yon bagay konkrè, ou konnen k ap bon pou popilasyon w, ou konnen k ap bon pou ou tou, w konprann, ki ou konnen, w konprann, ou ka soti pwòp, ou ka gen yon lòt avni, vi w ka chanje. Men, pa gen, w konprann, nan kad dyalòg yo pale, yo pale ansanm avè nou, pou yo wè kòman yo ka avanse a pwosesis la. Men, pwosesis la poko janm gon antant. Ou di yo pale avèk nou, men yo pa chita avèk nou. Kòman sa fèt? Se de bagay ki fèt pa telefòn ou kòman? Pa telefòn. Pa telefòn. E, men kisa yo di avèk ou lè yo pale avèk nou? Paske kanmenm komisyon ap eseye gade kòman yo ka pèmèt ke moun ki gen zam yo remèt yo epi yo kapab reyentegre yo nan sosyete a. Kisa yo pwomèt ou? Monchè, m te konn premye ban, premyeman, lè kad dezameman potko, nèg yo potko sou pwosesis la. Mwen te rele yon pran Dorcénat, m di l, sa k ap pase nan peyi a la, paske pi devan pral pi tris. Menm si w wè gon ta de peyi, gon ta de geto, gon ta de kote, zam poko ateri la, paske eleksyon prèske rive, Anpil kote, gwo otorite yo pral simare zam bay. Ensekirite a pral pi plis pisan. Fòk yo ta degaje nou mouton. Li di m kisa w wè nou te ka fè. M di sa n te ka fè, se degaje nou mouton kad dezameman, epi tou nou pran yon ta de notab nan zòn nan, nan tout geto, nou fòme yon komite ki klè, jis pou nou kreye yon ta de ti aktivite ki pou met moun yo an konfyans. On premye de ti pwojè tou pou baz koumanse ap fonksyone, lè sa pou n kase fe sa k ap pase nan peyi a, pou ensekirite a pa eklate sou yon gwo konfli. Misye di, a, Ti Lapli di m yon bèl bagay la vre, m pral jwenn a prezidan. M di l t ap enpòtan anpil sa, si nou pa fè sa, bala pi devan, nou pral tande yon pran Lasalin ap leve, Bèlè ap leve, Dèlma 2 ap leve, tout kote pral leve, lè sa, nou pral wè bagay la, ou konprann, enposib nan men nou, nou pral wè bagay la di nan men nou. M di, ou konprann, nou pral pale. Apre sa, l vin rele m, li di, n ap travay sou, n ap travay, n ap travay sou dosye a, wi. M di, anben oke, travay sou dosye a. Li di, bon, apre sa, l vin, li rele m ankò, li di m, bon, sou bagay la rete l rete l fè yon valè tan, jis sou 9 mwa. Jis sou 9 mwa, nèg yo di m, konprann, tout bagay konkli, konprann, komite a moute, yo gradye tout bagay. M di sa se yon bèl bagay. Nan kad travay, m di, nan kad travay sa tou, li mande fò nou gen mwayen. Paske si Leta ayisyen pa kanpe yon fason, gouvènman pa kanpe yon fason, minis yo pa kanpe yon fason pou yo chache mwayen pou n fè travay sa yo, bagay la pral di, bagay la pral di nan men nou wi. Paske travay sa pa ka fèt san mwayen. Li di, sa w di a e pa manti vre. Bon, si w te voye yon vòys WhatsApp ban mwen, ou konprann, pou m te fè yon konprann, ou ta de lòt moun tande l, li t ap enpòtan. Jis konprann travay, m voye yon vòys WhatsApp bay misye, m di kisa pou fè, paske nou menm, tout sa w tande k ap pale, k ap pase Gran Ravin nan, tout sa w wè k ap kreye yo, yo pa vle nou soti tèt nou, se yon jous y ap fè yon jan pou n toujou egziste, pou kout bal la toujou ap tire, nan mwayen politik, yo toujou konprann zòn sa yo pa bon. Pou yo wè kijan yo ka elimine nou. Men si tout fwa, Gran Ravin ap toujou ret Gran Ravin, ap toujou Gran Ravin, nou menm, nou ka pa egziste ankò. Men si jounen jodi a, se zam Gran Ravin k ap bay pwoblèm, nou bay yo, m pa panse, ou konprann, pwoblèm Gran Ravin sa p ap fini. Lè sa pa, yo potko eklate konsa jan w tande a non. Men kounye a, mesye Salomon, si m pa konprann m di nèg yo yon bagay konsa, pou yo ta ede m, Ou wè son konfli yo chache kreye nan twazyèm nan. La ou vin wè ou konprann tout pandan tout bagay ou tande gran ravin, gran ravin. Men mezanmi èske ou konprann nou ka rete konsa pou n rete n ap kreye yon ensekirite konsa a pwòp tèt nou. Nou pa ka fè yon bagay konsa. Nou mande kounye a la lè m di ou konprann m rele m di mezanmi mwen menm mwen bezwen pwojè ou konprann pou popilasyon m gran ravin. M bezwen tande bagay mwen menm pou m Grese men ti mesye yo, ou konprann, depi y ap travay, ou konprann, nèg la gen yon espas 50 dola, m ap gen kapasite, ou konprann, pou m pou m pou m gen kontwòl baz mwen, pou m fè yon ta de bagay, pou yon ta de bagay pa kreye nan Matisan. M di si nou voye je m, nou kite de twa mwa pase, m wè nou p ap fè anyen serye pou mwen, e bèl dyalòg n ap ban mwen, mwen m pral kòmanse met pye m nan Matisan, m pran de twa kamyon diri m moute, ou konprann, nan blòk bò lakay mwen, wi. Yo di degaje w ap yo pral travay. Lè nou voye 4, 6 mwa pase, pa gen anyen ki serye. Nou koumanse antre nan yon fenomèn tou pou nou fonksyone, paske e zam ilegal nou gen nan men nou menn, sou ke nenpòt fòm, depi nèg la jwenn nou, li p ap ba nou lavi menn. Kounye a, w konprann, nèg yo touye, yo touye, prèske, w konprann, nèg yo pa rete, pa rantre nan yon kad pou yo fè yon travay serye, pou demontre ou konnen ou gon leta ki gen kapasite k ap travay. Kounye a, si nou vin voye je nou, pa gen yon leta ki pa gen kapasite k ap travay. Nou menm nou de bra balanse, de bra balans, balan. Gen, w konprann, gen geto, w konprann, gen chèk, gen ti chèk yo k ap soti, gen ti bagay yo k ap soti, nenpòt sa k ap pase yo jwenn li, ti asenisman vini yo jwenn li, nou menm nou pa janm jwenn anyen. Nou menm, nou met tèt nou deyò. A tout nou met tèt nou deyò, n ap fè de bagay ki pa bon, w konprann, ki pa bon pou lasosyete a. Nou poko, nou pa janm jwenn yon leta ki di nou, w konprann, mesye, m ap rive bosal sou nou wi, fon poze, ban m yon mwa, m pral fè yon bagay pou nou. Kisa nou vle? Men sa n ap di, men sa nou vle, men sa nou vle nan blòk nou, nan blòk nou pou konprann leta te ka fè pou nou. Jis pou nou jere, pou nou jere, ou konprann, ti pwoblèm nou genyen, ou konprann, pou sa k ap kreye yo pa kreye ankò. Ou sonje m t ap pale ansanm avè w tou, m te di w bagay sa. Jis leta pa janm fè anyen pou nou. Leta la ap gade nou nan je, se voye, sa pou l fè, sa l fè pou nou, se ba yon pati, ou konprann, lajan, zam pou vin goumen ansanm avè nou. E pandansetan menn, nou gen zam, pati a gen zam. Sa w voye yo fè? Kote w voye moun sa yo, voye vin detwi pwòp tèt yo. Menm si nèg la te touye w konprann, li te konprann nèg la touye w konprann yon 10, 15 moun. Lè nou toujou egziste, n ap toujou ka touye 10, 15 moun toujou. Sa ap fè 30 wi, mesye Salomon. Ok. Sa e 30 n ap fè wi. Men sa vle di ke tout sa w tande k ap pale Gran Ravin nan. Si kòmsi Gran Ravin ta di l ap met zam li deyò pou l fè pwoblèm, pou l bay pwoblèm nan twazyèm nan, konprann. Se pa nou pa la ap kalme w tande bagay, ap jere w tande bagay. Kòmsi ou t ap tande yo pran jan w tande bagay yo ye la, e konsa l t ap ye. Ok, ban m mande w sa. Bagay yo t ap soti di nan twazyèm nan. Se nou k voye je nou, nou wè sa y ap pwodui a, se pwodui y ap pwodui yon bagay pou n rete si l pa bon, pou n toujou pa bon, nou menm, nou fè yon jan, nou jere may nou, pou n jere sitiyasyon an, pou n fè rezistans. Men pa leta ki fè yon kou nan nou, si w wè nou poze, se pa leta ki fè nou poze. M pral di w yon bagay ki trè senp. Ou tande depi lè yo pran de anonse, m te di yo pran moun ki ret Kafou ret Kafou. Ke sa leve yon gwoup yo pran, yo te rele m pou yo ban m yon kòb. M di mwen menm m pa gen pwoblèm gwoup. Si 300 000 dola pa ka itil mwen anyen. Kiyès ki te rele w? Kiyès ki te rele w? Ou pa byen konn kiyès ki te rele m. Ok. Tou senpleman men m di yo te rele m. Gen pa konprann sa vle di, konprann, gen pa konprann ki sipoze ret pèsonèl. Ok. Konprann? Kounye a yo vin pran kòb la, ou sonje m t ap pale sa ansanm avè w. Yo vin pran kòb la, yo voye l ba Krisla. Yo voye 600 000 dola ba Krisla pou vin bare nou nan Matisan. Avèk de twa polisye ansanm avè l. Pou vin bare nou, melanje a nèg dezyèm. Lè nou vin pran enfòmasyon, nèg yo ka vin bare nou depi blòk twazè, ou sonje m t ap di w sa, depi blòk twazè, depi a minwi nou met pye nou atè. Pou tande wè sa kisa nou te fè. Sa vle di ke w nan bon lojik, ou toujou wè nou gen kapasite. Yo bay Krisla kòb la, Krisla tou, ou konprann, menm jou a Krisla tèlman nève, nan kòb li nan men l, li wè l santi l wont, li tou voye bal sou Gran Ravin. Nou rete nèg yo fè yon pran nenpòt de twa semèn ap tire kout bal, tire kout bal, nou pran pòz nou pè. Nou toujou pran pòz nou pè. Kounye a pou nou wè si nèg yo te ka pote boure vin dèyè nou, e nèg yo a tout gran may yo tou, epi tou manti, e blòk e mi y ap monte lakay yo fon ta de bagay. A bout pen, nèg yo vin antre anndan lise a pandan leta, e leta wi, y ap, y ap antre nan enstitisyon leta pou yo fè dezòd. Yo antre anndan lise a, nou touye nenpòt 4 anndan lise a. Se mwen ki fè demach, m rele Krisla an pèsòn, m di Krisla monchè, wap kite mò yo anndan lise a menn, poukisa w kite yo anndan lise a, revin pran yo non menn. Jwenn ak direktè lise a pa konprann, a de twa moun anndan gran ravin pou pran mò yo menn. Pase mò yo pa li di, oh nou konnen nou te pran yo boule, m di poukisa m pral boule yo menn. Nou pa fè sa papa. Nou lan batay a yon nèg, ou konprann nèg la tonbe, chans pa l li tonbe, nou pa ka lan boule nèg la ankò. Kounye a vrèman, lè m wè misye pa fè ankenn entèvansyon, e nou t fè yon tande de entèvansyon, ou konprann ki fè yo leve moun yo anndan lise a lage gran simityè. E pandansetan, tout bagay sa yo fèt, tout bagay sa yo fèt, m di, wè kisa yo menn. M di, non, sa w fè a la menn, li pa bon non menn. M di, lè yon moun ba w kòb menn, ak pouvwa, ou konprann, kote chou tou wi menn. M di, lè yon moun ba w kòb jounen jodi a la, ou vin tire kout bal a Gran Ravin, Gran Ravin gen zam, ou gen zam. Ou konn kisa li pral kreye? Lè w voye je w wè w gen yon bèl sòlda w renmen anpil, k ap tchip ansanm avè w, w alèz avè l, ou tolere anpil, ou vin voye je w wè l mouri nan gè sa a. Kòb sa yo ba w la, kòman w santi w konprann w ap rejwi? E pandan se kòb sa li pa pou lavi. M di pandansetan kòb sa pa pou lavi. Konprann n ap fini. E pandansetan si sa w ap fè a, ou p ap fè l, konprann, ou p ap fè l pou lavi tou. Se pou ti kras tan w ap fè l. Men poukisa w konprann ou oblije kreye bagay sa? Apre nèg yo vin mouri anndan lise a? Konbyen tan w konprann misye fè moun rele m, pale ansanm avè m, di yo konprann kòman pou yo jere lapè. Apre sa, Krisla rele m anba anba ankò, li di m lapè pa konn fèt san kòb. Silvouplè. Lapè pa konn fèt san kòb. Mande nèg yo yon 10 milyon goud si yo vle fè lapè. Lapè. Mwen menm m di nèg yo konprann, si yo mete yon sant de sante, moun konprann pou konprann de twa moun kòmanse travay, Konprann nan blòk la, li t ap bon pou, li t ap bon pou mwen anpil. Apre sa, nou ta fè yon, nou ta mete yon, konprann, yon 20 machin pou yon 20 ti jèn fi ta aprann kouti, nou ta ba yo diplòm, li t ap itil moun anpil nan blòk la paske nou pa gen anyen nan blòk la. Kòmsi yo di nou bèl wi. Yo fè m fè foto voye ale. Fèt anyen. Ok. Apre sa vle di ke se menm yo menm nan ankò ki ranje, ki fè konprann yo rele m nan yon fason, fè Krisla fè rele m pou kalme fe a, pou l pran, konprann depi nèg sa yo pran yon kou, fe yo kase. Depi lè nou fin pran gaz sa nan men patnè ki rele Reno a, ou janm tande nèg yo anmède nou ankò? Yo pa janm anmède nou, janm pa yon grenn, konprann ti bra fè poze plat. Depi lè nou fin pran zam nan. Ki kote nou te pran, ki kote nou te pran l? Ki kote nou te pran l? Nou pran zam nan, konprann, anndan mache a, konprann, pou antre ka Fanfan an. Bò ka Fanfan an. Ok. Nan lekòl ki rele lekòl Divel. Sa se yon sòlda nou te bare? Hein? Yon sòlda nou te bare? Se yon sòlda nou fè kisa? Èske se yon sòlda nou te bare? Enben, e la yo poste. Kon w konnen pran Vaval, e la yo poste menm wi. Ok. Kounye a ban m mande w, Ti Lapli. Pa le fèt kanmenm gen de demach k ap fèt, ou di ke ou te pale avèk ou nan telefòn, byen ke komisyon an poko chita avèk ou, men m pale avèk Dorcéna, se te vandredi an. Li di m ke li chita avèk anpil nan nou, deja li pa t site non Gran Ravin, li pa t presize ki blòk. Kounye a, èske sa rive nou menm? Ou eksplike ke kanmenm nou vle lapè, nou bezwen gen de bagay ki fèt sosyal bò lakay nou. Pou kesyon zam yo nou menm, kisa nou bay kòm kondisyon pou nou ta remèt yo? Paske kanmenm zam yo gon pri. Kisa nou menm, kòman nou prevwa remèt yo nou menm? Kisa nou vle kòm redevans? Leta ret leta ret leta. Nou pa di zam yo gon pri. Konprann? Menm si n achte zam, sa vle di ke depi chak ti jèn ki gen yon grenn zam nan men l, sa, konprann, sa yo konprann yo ka bay djòb, sa yo ka retire nan peyi a tou, sa yo ka fè yon bagay pou yo, konprann, ki konkrèt, ka itil yo demen, nou pa gen pwoblèm, nou ka renmèt zam. Men fòk, konprann, e pa de kesyon nou di, konprann, si n achte chak grenn zam 4000 dola, 3500 dola, 3000 dola tou, nou pral di fòk leta ba nou kòb sa yo, konprann, pou n bay sa. Nou pa wè l konsa. Ok. Sa vle di nou plis wè, konprann, kisa leta ka fè pou ti jèn ki gen zam nan men yo anndan Gran Ravin sèlman. Konprann, sa l ka lage nan yon ti anti, konprann, sa, konprann, li ka kreye yon ti aktivite pou yo, konprann, jous sa tou li ka kenbe nan kad pwofesyonèl li tou pou ede l travay nan kad leta, nou pa gen pwoblèm. Men jous nou vle leta fè yon bagay konkrè, nou konnen tout blòk popilasyon nou an konfyans, yo kanpe dèyè l sèlman. Ok. Ou te mande m entèvyou a, ou te di m pou m ba w yon entèvyou. Nan kad entèvyou a, ou dakò pou popilasyon an poze w kesyon. E se sa bagay la te ye? Wè. Ok, dakò. Sa vle di ou prè pou reponn avèk kesyon nenpòt ki moun ki vle poze w kesyon la? Nenpòt moun nèt. Ok, dakò. E m espere ke tout moun tande. Nou mèt kòmanse branche telefòn yo. E telefòn ki anfòm nan se 40 anfòm, 40 88 33 33, ok, 40 88 33 33, nou mèt rele. E si gen moun ki gen kesyon pou poze avèk Ti Lapli, misye ap reponn. E lòt telefòn 305 677 05 27 pou moun ki aletranje, yo ka toujou itilize telefòn nan. 38 98 75 75 an tou, nou mèt itilize l pou nou kapab rele e poze kesyon avèk Ti Lapli ki li menm te tyas ki ba l yon entèvyou e pou l reponn avèk kesyon tout moun ki gen kesyon pou li. E n a pral ki kote? Aletranje alo, 305 alo? Alo? Ti Lapli, m espere ke w gen radyo kote w pou w ka tande, ok? Gon radyo kote w pou w ka tande moun yo k ap poze w kesyon, ok? Ann ale, 305, ki kote w branche nou? Mesye Salomé, nou branche w depi Florida. Ok, Florida. Mwen mande. Ti Lapli, talè, Ti Lapli, w ap tande nou? Non, m ap tande w wi, m ap tande w wi. Wi, fò w gen radyo kote w pou w ka reponn moun yo k ap poze w kesyon. Ok. E, vin nan radyo a mwen. Dakò. Vin nan radyo a mwen, desann volim nan. Ok, e m espere ke w tande. Swa mete yon, chèche yon kas mete nan radyo w genyen an, Ti Lapli, oubyen fè yon jan pa ouvè l twò fò, pou w ka tande kesyon moun yo pral poze epi pou w ka reponn yo san okenn pwoblèm. Ok? Deja gen moun ki an liy. Aletranje, ou avèk nou la, wi? Tande m, Ti Lapli. M ap tande w, wi. Ok, dakò. M se aletranje, ya. Monchè, m salye w, Ti Lapli. M wè w se yon nèg ki genlè ou pi konsekan ke otorite Byankan. Men m ap mande w, kote w achte zam ou yo, oudimwen, ki moun ki ba w zam yo, anpil. Ou tande kesyon an? Wè, li mande m ki moun ki ban m zam yo. Bon. Pou m reponn misye kesyon an, di nou gen premye bagay ki gen yon konplisite anndan Gran Ravin, te gen yon ta de zam. Se, w konprann, se te Ti Kenken ki te genyen yo. Apre sa, Tèt Kale vin chèf. Tèt Kale, w konprann, te vin gen omwen de twa zam li te vin genyen. Li te vin, w konprann, li te vin achte met sou sa l genyen. Met sou sa l te genyen yo. Plis, yo te ba l, yo te ba l de nan Leta, m pa konn kiyès ki te ba li yo dirèk. Men nou menm, sa nou genyen yo, e Swè de Monfon. Ok. E kiyès n ap pran ankò? E n ap pran 40 lan, e 33 33 33 33, alo? Wi, alo? Bonjour. Wi, bonjour. Ou branche nou la ki kote? Bon, nou Gonayiv. Gonayiv, Ti Lapli w ap tande? M ap tande. Ok, dakò, Gonayiv, ann ale. Wi, mwen menm, bon m di w, tout entèvansyon Lapli yo, se yon bagay ki fè m plezi anpil. Men sèl bagay ke m ta di, se pa t pou sa non ke nou te vote. Chèf la, kesyon pou poze wi la, pa gen twòp tan non. Se kesyon pou poze avèk Ti Lapli, pa gen twòp tan. Men sèlman, kesyon m ta renmen poze Ti Lapli, se sèl bagay. Nou menm nou klè ladisi. Sepandan, nou ta renmen konnen èske si yo fè bagay sosyal nan zòn nan, èske l ap remèt zam? Se sa sèlman. Paske nou ta renmen bagay la plis reaktif. Se sa sèlman. Mèsi. Ban m di w, genlè misye ap tande radyo a ta. Paske mwen di mwen menm se mwen ki fè yo moute bagay dezameman menm, paske se mwen ki te pote yon ide. Men m panse misye t ap tande radyo a ta, eskize frè m. Ok, misye. Men mwen te mande, w konprann, pou yo moute komite a menm, paske si e zam Gran Ravin yo t bay pwoblèm, men sa pou yo kreye pou nou, men sa pou yo kreye pou nou, men sa pou yo fè kòm aktivite, w konprann, pou ti mesye yo, epitou se tou, w konprann, pou nou renmèt zam, pou nou wè si pwoblèm sa ap toujou Gran Ravin. Men pou Leta li menm, se jous fò Gran Ravin egziste pou yo ka, w konprann, ka toujou, w konprann, rive nan yon kad pou yo di, w konprann, y ap fè yon travay serye. Sa vle di fòk toujou gen pwoblèm n ap kreye kantmenm. Sa vle di si Gran Ravin pa la, kòmsi nan kad travay la pou w konprann gen kòb. Si pa gen bal k ap tire nan travay la, yo di yo nan twazyèm nan, lè yo di yo debloke yon kòb pou yo voye bay Tibwa, pou yo voye bay Gran Ravin, e pa vre. Sa vle di ke fòk gen konfli a pou nèg yo, w konprann, debloke yon ta de kòb. Ok. N ap pran ki nimewo? N ap pral ki kote? Aletranje. Aletranje, alo? Aletranje, alo? Bonjou, mesye Salomon. Bonjou. Ti Lapli, m ap salye w, kouraj ou, men pandansetan tou, paske pa gen yon bon gouvènman nan peyi a ki fè pa ka detekte kote w ye kounye a la. Ti Lapli, èske w kapab di nou menm, pèp ayisyen k ap tande w la, e gen etranje k ap tande w tou nan peyi a, kiyès ki sipòte w ap achte boulèt sa yo ke n ap fè lapli ni bo tan pou pèp la, sitou ankò se ti malere parèy nou k ap mouri? E kiyès, nan men ki moun Ti Lapli n achte zam sa yo pou n ap tiye moun nan moun konsa? Kesyon sa a, pran DG lapolis la pou poze l, papa cheri. M pa ka reponn ou kesyon sa a non. Paske m pa Leta. Ou konnen Leta k fè tout bagay nan peyi a. Ok. Ou konprann, si w se yon Leta, ou konnen si w se yon Leta, konnen ou se yon grenn ki koupab. Paske ou konn kot tout zam ye. Ok, dakò. On lòt moun n pral ki kote? E 33 an, e 33 an, 33 prè. 33 alo? 33 alo? Alo, bonswa. 33 alo? Alo? 33. Wi, alo. Bonjou. M salye Ti Lapli. Yon kesyon ke m gen pou m poze. Mwen menm mwen ap viv Vilaj de Dye. Imajine w ke nou anndan Vilaj de Dye, nou pa ka. Chak lè nou soti anndan, depi lapolis kenbe nou, avèk lapolis yo di ke nou se bandi. E nou menm se nan lari ke nou travay. Sètadi kisa ke ou ka fè pou twazyèm nan jwenn yon lapè kote tout moun ka soti a libète avèk travay yo. Se sa ke m ap poze Ti Lapli, kisa l ka fè pou twazyèm nan, ti jèn ka soti al travay. Paske mwen menm yon bandi, ke m gen kay mwen anndan Vilaj de Dye, m te achte l. Ki kite li pou mwen, pou m al yon lòt kote, paske m pa gen kòb pou li. Lè m soti nan lari, m ap jwenn menas, nèg di y ap tire m, nèg ap di y ap sesi, y ap di sa, dat. Pa konn anyen. Di m kisa ke nou ka fè anndan Sa pase trè mal. Pou jwenn solisyon a pwoblèm sa. Ok. Alo? Ou la wi. M tande misye. Frè m, e pa nou k pwoblèm twazyèm nan non menn. Sa vle di ke yo fè nou egziste pou nou rete kòm pwoblèm nan twazyèm nan, e pa nou k pwoblèm twazyèm nan vre. E yon lè tou ou pral wè se pa nou k pwoblèm twazyèm nan. E si w ap reflechi tou, ou se yon moun ki panse lwen, ki gen yon bon ide pou fè tèt ou travay, w ap voye je w, w ap wè e pa nou k pwoblèm twazyèm nan menn. Pwoblèm twazyèm nan menn, paske leta, nou gen yon leta ki gen fòs kote. Nou gen yon leta ki plis kwè nan sa l ta renmen tande, nou gen yon leta ki pa chache konn enfòmasyon. Sa vle di ke wè nou gen Jonas kòm si Sendomeng la, k ap bay yon ta de enfòmasyon, k ap di w men polis ki nan gang, men sesi, men se lòt bò. Yon nèg konsa, se yon nèg pou DCPJ ta pran met anba vant li, pou ede l travay. Paske, ou konprann, kounye a jounen jodi a menn fòk ou voye je w, leta pa chache konnen anyen. Jis li tande yon bagay, li pran li fè l yon bi avè l. Ou konprann, si yon moun vin nan blòk bò lakay mwen, w ap tande yo pran, y ap di w ki tip de moun mwen ye. Ou konprann, sa vle di ke m pa yon moun ki nan krim, k ap fè yon ta de bagay, men jis m ap goumen a yon nèg a zam ki gen zam menn. Nèg la dèyè touye m. Se tou nòmal menn, ti zam ap kout zam ap demare, nèg la tonbe la, dam mwen touye l. Sa vle di ke menn, nou goumen pou yon ta de bagay, ou konprann, nan yon fason. Men se jis, se kreye Leta ap kreye konfli a. Se Leta ki kreye konfli a. Paske sa k fè m di w Leta ki kreye konfli a. Tout sa w tande k ap pase nan twazyèm nan, chaje polisye nan twazyèm nan, èske w janm tande yo pale sou sa? Paske gen yon avantay ladan l. Si pa t gen yon avantay ladan l, tout polisye t ap fè manifestasyon, t ap rele anmwe. Sa Gran Ravin ap pwodui a, l pa bon. Men jounen jodi a menm, lè w voye je w, lè w voye je w wè polis ki melanje a bandi, se bandi k ap mache nan cha, se polis k ap bay bandi sekirite. Kouman w vle wè yon peyi, kouman w pa ta vle nou menm pou n ta rete de bwa kwaze, pou n pa ta revandike? Kouman w t ap vle wè l frè m? Sa vle di ke yon moun parèt, li touye manman w, li touye papa w, ou pral gade l nan je. Pandan te yon pastè. M ap fout bib sa yon sou kote monchè. Dakò. Mèsi anpil. Aletranje, alo? Alo. Bonjour. Alo? Aletranje, alo? Aletranje, alo? Moun sa pa prè non la. E, moun sa pa prè. E, 24, alo? Alo. Bonjour. Bonjou, m ap tande w Pilat. Ok, Pilat. M ap di Ti Lapli, m byen kontan. Ok, Ti Lapli, èske gwo nèg ki nan gouvènman k ap ba w zam yo, k ap pot lajan nan geto yo, èske si nou menm nou sispèk se gouvènman sa k pa vle dezameman fèt vrèman, èske nou pa ka goumen menm pou nou voye gouvènman ale, pou nou gon lòt gouvènman? Kisa pou. Ban m di w, m pral di w yon grenn bagay frè m. Ou wè pèp ayisyen menn, pèp ayisyen pa gen konsyans non menn. Pèp ayisyen wè tout sa k ap pase nan peyi a. Si w wè si pèp ayisyen te gen konsyans, t ap gon tout yo t ap revandike wi. Sa vle di nou pa gen tèt 86 la. M pral di w grenn bagay frè m. Ou wè menn, pou sa k ap kreye nan peyi a pou ensekirite sa ou wè k ap kreye la a, ou panse gran e gran ravin ki pwoblèm nan? Voye je w pou wè. Lè w pran egzanp, lè w pran egzanp, lè w ap gade kò bosal, tout moun, tout kote moun soti, se kò bosal w konprann ki kòmsi yon gwo faktori pou anpil malèrèz. Men l ap kraze la, brize la, moun ap mouri, masak ap fèt. Sa w tande Leta di sou bagay sa yo menm? Mesye, fò nou reflechi kòm Ayisyen wi menn. Fò n antre nan konsyans nou tou wi. Ok. Yon lòt moun aletranje, alo? Alo, bonjou mesye Fredney. Bonjou. Kesyon pou Ti Lapli. Ti Lapli, lè w ap negosye avèk moun sa yo, pa negosye pou 10 kòb. Paske yo anplwaye moun ameriken sa k ap pwoteje yo a, se 1 milyon dola pa ane yo peye moun sa yo. So, lè w ap negosye avèk yo, mande yo bon kòb. Paske ou pa vle pou y al pran w kòm ti grangou. Sa se nimewo 1. M kontan jan w rezone a paske m wè ou se yon moun, ou gen plis valè pase mòd senatè sa yo m wè ki deyò a. Paske omwen ou menm ou wè, ou pale pou pèp, ou pale pou pèp ayisyen. Antouka m byen apresye sa. Si w te ka, m pa konn mesye Sedney, si nimewo telefòn mwen parèt sou telefòn ou an, ou mèt bay mesye a li pou mwen silvouplè. E dakò sa pa kesyon m pa konn èske w ap reponn Ti Lapli sa pa kesyon sa pa kesyon se yon kòmantè e ban m pran lòt moun k ap poze kesyon 24 alo. Wi Salomon m salye w. M salye w tou frè. Ti Lapli tou. Men toutan mwen m konn ap tande Ti Lapli e lè w ap fè entèvyou avè li bon m wè l sanble se yon moun ki an mezi pou l te remèt zam. Pale pi fò wi. M wè l sanble yon moun ki ta ka vle remèt zam paske m wè toutan lè m ap tande entèvyou w ap fè ansanm avè li. Pou mwen menm, mwen konsidere l se yon moun de bòn fwa ki vle, ki an mezi pou l ta remèt zam. jodi a, m ap mande li, èske li menm, ki konsta l fè? Èske l konstate se Leta menm ki pa vle fè l, èske Leta se yon fake dezarmeman ke l ap pale an? Daprè li menm, ban m yon ti esplikasyon, ki konsta l fè? Èske l konstate se Leta menm ki pa vle dezarmeman an fèt? Èske se sou blòf li konstate ke Leta ye? Paske mwen menm, sa fè m gen anpil pwoblèm, paske lè ou gen, m gen pitit mwen k ap pase Matisan, ki pral nan inivèsite, e mwen chak jou m toujou gen pwoblèm, m santi m pa janm viv byen, m toujou sou strès, paske m pa, lè m ap tande moun ap mouri, petèt m pa janm konnen yon jou se pa moun se pa pitit pa m nan, men mwen menm m ta renmen ou menm ou ta renmen zam, men petèt m ap tande mo sa an mezi, men èske ou menm ou wè Leta, èske vrèman li sou sa vrèman? Èske Leta e pa li menm ki, èske se pa sou mezi, èske se pa li menm bagay la ret konsa? Ban mwen ti esplikasyon de sa. Mèsi anpil. Ok. Wè, alo. Ou mèt reponn wi. Wè, m ap tande frè a anpil atansyon. Vrèman, ban m di w, Leta ki met pwogram, ki met pwogram dezameman an, se pa yon pwogram, se pa yon bagay yo mete kòmsi, kòm yo ka, y ap vin fè yon bagay konkrè pou geto vre. Paske depi lè kad dezameman sa a monte la, m byen pase li vanse antre nan 1 an. Paske si nèg yo t ap fè yon bagay serye vre, èvè jan w konprann sa k ap kreye, sa k ap kreye a la, w konprann yo pa t ap kreye konsa. Nèg yo t ap antre antre nan yon kad dyalòg. Gen paske ban m di w grenn bagay. Ou wè Leta, si nou gen Leta, Leta nou genyen an vre, se pa yon Leta blofè yo ye plis kwè nan pawòl, bay moun bèl pawòl. Nou t ap jwenn anpil, nou t ap gentan jwenn, nou t ap gentan jwenn solisyon sa k ap pase yo. Paske se yon Leta, se yon Leta blofè nou genyen. Paske si nou pa t gen yon Leta blofè, gen bagay w konprann ou mande nèg la, w konprann. Kalkile pou w wè, si ti bwa gen yon pwojè k ap mache, nèg la gen, w konprann, sòlda gen avantaj ladann, menm si Christian ta di mesye, wè jodi a fòk n ateri Gran Ravin, n ap a chèf. Pwojè a poko fini monchè, ann tann pwojè a fini apre sa n a goumen. Lè sa a ap gen yon lòt ide. Men Leta pa gen deside fè anyen. Leta se deside, w konprann, soti ti chèk yon ti kras bandi. Konprann, kouri dèyè yon ti pòsyon bandi. Li pa bon konsa menn. Paske lè w fè leta konnen w se leta, paske yon leta fòk gen karaktè. Paske yon leta fòk gen dinite. Paske yon leta dwe chak dwe la se sekirite. Men jounen jodi a lè w ap pouche yon ti pòsyon bandi, w ap kite yon ti pòsyon bandi, kisa l ap vin ye? Ok. Menm sa ensekirite l ap menm fini. Yon lòt moun aletranje, alo? Bonswa mega. Bonswa. Kesyon m gen pou Ti Lapli, mwen abite New York. New York. Mwen abite Kafou. Ya. Tout fanmi m abite Kafou. Èske li garanti m si m vin nan kanaval la, m ap ka aprè kanaval m ap ka retounen monte lakay mwen Kafou e san pwoblèm? Mèsi. Alo. Ou tande kesyon an? Ou wè sa m ap di w, men pwoblèm ayisyen an genyen an. Ou wè ayisyen, ayisyen an mal konprann li vre. Men kouman peyi sa, yon peyi ensekirite konsa, e pa sèl Gran Ravin ki gen zam, e pa sèl nou ki egziste. Gade yon bagay nèg la ap di w, yon bagay nèg la ap tou demontre w konprann plezi a pi enpòtan ke vi l. Kounye a èske w konprann yon leta ki konprann k ap konprann nou gen yon bagay k ap pase nan yon peyi konsa, kòb sa pou yo ta pran menm pou yo wè kijan pou yo ta fè yon ta de travay nan geto yo ansanm avè l. Yo pran e kanaval yo fè avèl pou moun al mouri pi rèd. Ou tou wè, konprann, pèp ayisyen, fò nou voye je nou wè gouvènman pran kòb sou tèt nou pou l touye nou. Fòk nou voye je nou wè sa tou. Pa vin pase moun nan tete la pou nou konprann paske nou pa konprann anyen nan anyen. Chache konprann reyalite a tande mesye. Ok. E on lòt moun ape ann pran sou 24 la. E ban mesye sou 24 la. 24 alo? Alo, Salomon. Bonjour. Nou salye w, nou salye envite a. Nou resi wè reyèlman Salomon ap fè yon bon bagay reyèlman. Popilasyon an te konnen tout analiz ou yo, tout ide ou te konn ap fè pase yo nan emisyon yo pou gen lapè nan peyi a, men se jodi a. Y ap wè reyèlman ou chwazi lapè. E lè w konn ap fè analiz ou yo, gen de moun ki konn ap di analiz sa pwòch pouvwa a. Apre sa, gen ki di li pwòch opozisyon an, men jodi a yo wè ou la pou lapè. E n ap di popilasyon an se bon sans pou l genyen, pou l wè analiz yo pa konn gen fòs kote. Pafwa, lè l frape opozisyon an, lè l frape pouvwa a, men se menm analiz yo, se nan mitan. Paske yon moun ki gen yon ap bay yon analiz, li pa dwe panche agoch adwat. Ok, brèf. E envite a, jodi a, men sa n ap di avèk envite a. Nou wè ki kote l kadre reyèlman e analiz li yo. Se bon. Paske yon peyi kote sitiyasyon sosyal moun yo, yo pa reponn, kote yo pa bay asistans a kesyon lekòl, kesyon lopital, e li sot pale w, l ap di w Gran Ravin bezwen sant de sante, Gran Ravin bezwen lekòl. Fò w poze kesyon wi. E sa mwen menm m gen pou m di, paske mwen konnen se nan yon katye popilè mwen ye tou, pa egzanp Dèlma 2. Sa vle di se prèske menm sitiyasyon yo. E li menm, li di w men sa l bezwen kòm asistans sosyal pou popilasyon an. Li pa Leta, men li gen yon popilasyon k ap swiv li. Sa n ap di? N ap mande l, kòm li wè Leta vle pran l, paske y ap pran w kanmenm. E Leta li menm, se li gen mwayen de represyon yo, y ap pran w. Si ou pa vle remèt zam, y ap pran w. E kisa, ki mwayen ou kapab mete ansanm ak popilasyon ou menm ki fè w konfyans lan pou di, bon, Leta sa a, li vle w remèt zam, se pa anyen y ap fè pou popilasyon an, men kisa n ap fè, non sèlman pou fè Leta sa a ede popilasyon an retire Leta sa a, e aprè lòt Leta w ap di, bon, men zam ou remèt, lè sa a se pa menm jan w pral, nèg yo te fè mete 4 zam sou yon tab. Rakousi kesyon an pou li, rakousi kesyon an pou li. Pi brèf nan kesyon pou l ka pi byen konprann. Wi, kisa w pral ede popilasyon an fè, paske nou konn tande moun Gran Ravin, moun twazyèm nan k ap rele yo anvi vin nan manifestasyon, yo pa ka vini, paske si yo sot Gran Ravin, yo desann nan manifestasyon, lè y ap tounen, yo ka pran yo, tiye yo. Kisa, ki mwayen ou pral ede popilasyon twazyèm nan fè pou retire Leta sa, paske reyèlman, e ou menm ki di a bouch ou, nèg yo pa pou dezameman reyèlman vre. Alo. Ou la, wi. Wè frè m, m ap reponn ou kesyon lan menm. Sa vle di ke, m pral di w grenn bagay frè m. Ou wè, konfli Leta kreye lan peyi a la, se yon bagay ki di. Paske, si nou menm kòmsi nou pa t gen anfas, kòmsi se nou menm pèsonèl, nou te ka di nou pa gen anfas, e sèl Leta k anfas nou, nou ta konprann, nou ta pran rele, nou koumanse di, konprann, nou bay yon 5 nan sa nou genyen toujou. Oubyen nou bay yon 10 nan sa nou genyen toujou. Men, jounen jodi a, men Leta mete yon ta de moun anfas nou. Lè w wè dezyèm avni anfas ou, nèg Tibwa anfas ou, paske yo pa vle geto ini. Sa vle di si nou ini, si Gran Avni ini la Tibwa, li ini la dezyèm avni, bagay la ap di nan men yo. Paske yo konprann kounye a la konsa de bagay nou pral mande. Nou pral mande pou sant de sante. Sa vle di Krisla li menm, si Krisla ini avè nou, mache Simbi a la gentan fèt, lopital Simbi a gentan fèt, mache Fontamara a gentan fèt. Paske nou t ap met tèt nou ansanm, nou mande, nou bloke twazyèm nan pou lopital, pou mache, pou lopital Simbi a fèt. Apre sa, Matisan t ap mete ansanm ankò, nou bloke twazyèm nan pou n gon sant de sante. Yo p ap kite nou ini. Si nou ini, fò yo fè nou, nou youn touye lòt. Depi nou ini, li p ap bon pou yo. E sa w pa vle konprann nan, frè m? M di w li, granmoun. Ok. On lòt moun aletranje, aletranje, alo? Aletranje, alo? Bonjour. Kòman w ye? Monchè, nou la n ap kenbe frè m. Ou branche nou la ki kote? Mwen branche w Miami, Florida. Ok. Mwen vle salye Ti Lapli tou. Paske mwen kwè ke se yon moun misye ye tankou tout moun. Ou konprann? Donk, mwen dwe salye tou. Men, mwen remake ke misye blame tout moun sinon ke blame tèt li. Mwen m ta renmen mande l èske l konnen ke sa l ap fè a se yon mal li ye? Paske apre tout blame leta, men se pa leta l ap tiye, se pèp, ti pèp parèy li, moun k ap pase, se machann se yo. E kòman l santi l lè l rale revòlvè l oubyen moun kout kavè yo pou yo tiye moun, detwi lavi yon moun? Yon manman, yon papa, yon pitit k ap detwi lavi yon frè. E ke lè yo detwi lavi yon moun, se tout yon fanmi ki afekte. Èske l konprann sa li menm? Frè m, m ka poze yon kesyon? Pale avè m. M ap di w grenn bagay frè m. Lapli pa konn touye moun tande. E si w bezwen konn bon enfòmasyon, chache pran enfòmasyon lan blòk mwen. Anvan nou konprann, pil moun wè k ap voye moute yo, si lapli pa yon bagay, l pa yon dyab. Jis m konnen m ap goumen, m ap goumen a yon èlmi, m ap bat pou m konprann pou m viktim èlmi an. Nou menm, nou pa nan kad sa. Tande, nou pa nan kad sa. Sa vle di ke yo kreye nou yon pozisyon, lè kout bal ap tire, ou deja konnen, ou konprann, bal pa konn zanmi, paske, ou konprann, zam k ap tire yo menm, e pa de yo ap tire. Sa vle di tout moun ka viktim. Men afè nou menm, ou konprann, pran moun mete l, ou konprann, pou moun kout yo di ti lapli pran moun mete l kouche l rale zam li fizi l, ou mèt konprann, ou mèt plede pou mwen. E ou mèt pa gen lajan. E ou mèt di m ki nenpòt sèman m fè nan radyo a. Ke ti lapli pa yon kriminèl frè. Ok. E yon lòt moun ap pran, m ap pran 24, 24 alo? Bonjou mesye Salomon. Bonjou. Ok, ok. Mwen m son non vwayan. M ap pale avèk frè a Ti Lapli. M ap mande misye, èske l ka kanpe avè m? Paske m ap bay vi m an olokos pou Ayiti. Èske l ka kanpe avè m? Paske li di se leta ki pwoblèm, e mwen menm se leta ki pwoblèm. Èske l ka kanpe avè m pou n fè lit la? E kesyon sa m ap poze. Mèsi. Dakò. Wè, m tèlman ka kanpe m fè lit la, men m ta renmen konn nan ki sans. Paske mwen menm tou prè pou m fè nenpòt, depi, ou konprann, depi yon lit n ap fè pou n chanje sitiyasyon Ayiti, pou n ba Ayiti yon lòt vi, yon lòt chanjman, mwen m la m kanpe pou m batay wi. Sa vle di depi nan batay m konprann m batay, depi m mouri pou peyi m konprann e nan batay m mouri pou peyi m pa gen pwoblèm non. Men fò m konn fòm batay la, èske ou konprann, si nou fin batay èske n ap gon bon Ayiti? Ok. On lòt moun ap prale ki kote? Aletranje, aletranje, alo? Salomon, kòman nou ye? Nou anfòm frè m la. Ki kote ou branche nou? Salomon se kamarad Leon Tesse nan non atè Frans Fidel. Y ap pran m. Ok, Leon Tesse ou aletranje. Ok, poze kesyon avèk Ti Lapli. Leon Tesse, alo? Alo, wi. Wi, wi. Nou salye piblik la, nou salye tout moun k ap tande. Si gen nou salye yo. Donk, nou remèsye tout moun ki te. Pale pi fò, pale pi fò, pale pi fò. E nou di nou remèsye tout moun ki te telefone nou apre pawòl nou te fè lendi pase sou Radyo Mega. Donk, nou espere ke pèp ayisyen an a jwenn yon vwa de sòti pou yo rezoud kriz la, paske se Ayisyen ki pou chita avèk Ayisyen, e non pa Ayisyen k ap chèche, ebyen, e byeje Ayisyen pou pran avantaj. Avantaj la se pou Ayiti li ye. Donk, jounen jodi a tou, gon afè konstitisyon. Leon Tesse, Leon Tesse pa konekte. Leon Tesse pa konekte, e li pa pase byen ditou. On lòt moun 24, alo? Alo? Bonjou. Wi, bonjou, mesye Salomon. Kote ou branche nou? Ridè Fonfò, m salye. Ridè Fonfò, ann ale, kesyon. Wi, gade, m konnen Ti Lapli gon pitit gason li renmen anpil, se kesyon sa sèlman m ap poze l. Men, m ta swete l ta fè yon vot ki paske chak lè l pale, l toujou di pèp li anlè gran ravin li yo, pèp li yo. Ou konn ki kesyon m ta poze misye? M ta fè l fè yon mo. Enben, tou poze l kesyon an la, e pa mwen ap poze l kesyon an, poze misye kesyon. Li ka fè yon modèl, li t ap rele moun yo, kòm se zam, se pwoblèm zam yo gen avè l, ki fè yo met avi de rekèy dèyè l. Poukisa l pa sanble zam yo te rele MDDF di bon, m remèt zam, bon, yo releve avi de rechèch la. Paske m konnen l gon pitit li renmen. Ban m di ke. Ti Lapli ou tande? Ah misye konnen yon leta kriminèl li genyen monchè. Sa yon la yon polis nèt li ye a. Bon misye konnen yon leta kriminèl li ye, yon leta asasen li genyen. Kòmsi ou konprann pou pou nou pa fè popilasyon nou konfyans, popilasyon an pa yon garanti, li pa wè gon bagay serye k ap fèt pou nou pran zam yo nou bay konsa, pandansetan nou gen ti brat dèyè pou l detwi nou. Ou konprann nou gen dezyèm ame dèyè l pou l detwi nou. Plis yo mete yon valè moun anfas ou pou detwi nou. Ah monchè misye mal pale. Ok. On lòt moun aletranje, alo? Yeah, bonswa Salomon, bonswa. Bonswa, ki kote ou branche nou la? Bon, depi Tampa. Ok, ann pale nou la Tampa. Bon, m mande Ti Lapli, e li soti nan popilasyon an. Se menm bagay li ak popilasyon an. Kisa sa di w lè w wè yon pakèt zanmi w, ansyen zanmi w oubyen vwazen w ap tonbe anba bal nou konsa? Lè konsa, sa w panse de sa? Se revandikasyon pèp la. Li kòrèk, si sitiyasyon lavi pèp la chanje, l ap bon pou ou tou, lè sa w p ap menm nan kesyon bezwen pote zam pou lavi w chanje. Sa w panse de sa lè w wè e kondisip de klas ou, bagay konsa ap tonbe anba zam bandi? Frè m, m ap di w grenn bagay. Wè jounen jodi a, e pa volonte m non pou m te kenbe zam, w konprann, pou m ta, w konprann, pou m ta fè tout, tout hit sa yo men. Jis 29 janvye, w konprann, gon fenomèn ki kreye, w konprann, anndan Gran Ravin, w konprann, nèg ti bwa anvayi zòn nan ak kout bal. Mwen menm, lè m wè ti mesye yo, w konprann, manke kapasite, m te pase m pran, m te pase m pran manch long m goumen pou m pouse nèg yo met deyò. Men depi lè a, w konprann, n ap mande, w konprann, pou nou panse nou te ka jwenn yon solisyon, Leta te ka fè yon bagay pou nou depi lè a menm, se Leta a, w konprann, se konfli a ki kreye, w konprann, ki eklate, w konprann, ki eklate tankou yon bonm. Men e pa mwen, e pa nou, e pa mwen ki chwazi renmen, ta renmen, w konprann, jounen jodi a, w konprann, pou m ta kanpe, w konprann, a zam ilegal nan men m, m ap tire kout bal. Paske, w konprann, m pa Leta menm. Jis men, m ap defann blòk mwen, si m ap defann blòk mwen jounen jodi a menm. M panse, w konprann, Leta gon bagay Leta pral fè, w konprann, pou m wè, w konprann, kòman nou te ka retire tèt nou nan sa. Ke Leta fè l, se pwodui l pwodui. Ok. On lòt moun, 24 alo? Kap Ayisyen m ap tande w. Mwen menm, m ap reponn kesyon sa pou Ti Lapli. Non, non, poze kesyon, w pa ka ap reponn. E kesyon m di pou poze, se pa yon kesyon pa reponn lòt moun. Ti Lapli, ok. Ti Lapli, pandan se tan, si gon bagay nan fas li, mwen m ta renmen tout di Ti Lapli èske l pran chita avèk tout bandi, tout chèf gang Pòtoprens yo, tout moun nan geto yo pou yo wè si y a mennen yon batay. Tout yon ekip. Di sa pou mwen, poze kesyon sa, mèsi. Mèsi anpil. On lòt moun, n ap pral ki kote? A letranje, alo? Hello, bonsoir. Bonsoir. Ok, m gen 3 kesyon pou Ti Lapli. Ann ale, Ti Lapli ap tande? Li di li nan batay defann li, e kòman li imajine èske l ap genyen batay la? Dezyèm kesyon, se kòman l ta sijere pou batay sa, pou bagay sa fini? E twazyèmman, èske ta. Ti Lapli, ou tande? Ti Lapli, alo? Alo? Ti Lapli, alo? Alo, alo? Ti Lapli, alo? Ou tande nou? Salomon. Mwen sou liy nan, gon bagay ke m te vle di. Talè, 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 talè. Ann fè kontak, ann fè kontak avèk Ti Lapli rapid. E m pèdi kontak avèk li. E ban mwen fè kontak avè l. Mwen fè kontak avèk Ti Lapli rapid. Fon tann moun k ap rele sou 38 24 yo, fon ti tann. Kite m fè kontak la. E kite m fè kontak la avan pou m kapab mete Ti Lapli ki avèk nou la maten an. Tout moun gen kesyon, hein? Tout moun gen kesyon e poze avèk Ti Lapli. Ofèt, m kwè nou tout nou gen bagay pou n pale avèk li. Ok, Ti Lapli, ou tande nou la? Wi, m tande w, wi. Ok, dakò. E n ap pral ki kote? Aletranje, alo? Aletranje, alo? Aletranje pa prè, ann eseye 24, 24, alo? Alo? Wi. Wi. Bon, wi, bonswa. Bonswa. Wi, bon, se avèk anpil plezi pou nou ap tande emisyon an, m ap tande nou nan Senlwi di Sid. An trè brèf, wi, kesyon. Wi, ok, n ap pran, m ap poze de kesyon, menm lè si Ti Lapli pa prè pou l reponn li, ann anrejistre yo pou li, epi li menm n a fè yo tande l aprè. Wi. Alo? Ann ale, ann ale, ann ale. Wi, ok, ok, premyè kesyon an. Mande Ti Lapli, èske se pa. Non, tou mande l sa, l ap tande w la, e li w ap poze kesyon, e pa mwen. Ok, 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 nou mèt tande. Premye kesyon m ap poze Ti Lapli, èske se paske l p ap travay pou pouvwa a ki fè yo mete avi de rechèch dèyè l la, oubyen èske se mawon yo vle fè l mawon? Ok, frè m. Ok, e dezyèm kesyon an, e nou tande, mwen, nou, n ap tande Ti Lapli k ap bay esplikasyon, ki dekri Leta, ki fè konnen se yon Leta kriminèl k ap detwi popilasyon an e ki mete gwoup moun, ki mete gang nan machin cha blende pou kapab eseye kontrekare avè l. Èske li menm, si l pran tout konsyans sa yo, èske l ka rejwenn popilasyon an pou yo kapab eseye chanbade sistèm Leta pouri sa pou enplante yon lòt Leta? E twazyèm kesyon an, èske lè gen lòt Leta, èske Ti Lapli ap an mezi pou l remèt lòt Leta zam ki nan men yo pou yo kapab fè peyi a mache? Ok, mèsi, se twa kesyon sa yo nou te vle poze. Wi, ban m di w, twazyèm kesyon an, frè m. Mwen menm, ou wè lè ti pouvwa sa, m pa t ap janm travay pou li. Paske m konprann misyon t ap ban m fè yo, m pa t ap kapab. M pa t ap gen kè m al tire sou yon moun k ap manifeste pou dwa l. Paske lè m voye je m, m wè gen yon grangou nan peyi a di. Lè m voye je m, mwen konprann nan ki nivo lajan ameriken ye. Lè m voye je m, m wè kijan malèrèz pa ka sikile. Lè m ap voye je m, m ap gade kò bosal, m wè se yon kriz li ye. Mwen menm m pa t ap ka rann gouvènman pou m ta travay pou li menm pou blag. Tande frè m. Wè atouleka frè, si yon pran geto yon pran nèg k ap tande m yo la ki se geto, ki konnen yo se geto, k ap tande m yo la, ou wè ki kont yon pran ki pa nan pati pouvwa a, ou wè jounen jodi a ap bat yon pran pou yo detounen nan erè yo ye. Pase yon pran tout moun wè t nan pouvwa t leta, se po a e po yo gen menm jan a tout moun, yo pa bèt. Se moun yo ye. Paske nou menm nou pa ka pè moun. Paske jous nou konnen nou gen zam ilegal nan men nou, jous nou konprann n ap goumen pou popilasyon n ap goumen pou blòk nou. Men si nou jwenn jounen jodi a konprann, yo vle geto ini pou n fè yon travay, mwen menm m se yon ajan de pè. M tou prè konprann pou m pale ak tout nèg geto pou m di mesye, men kijan pou n aranje nou. Paske mwen m tou pou m tou se yon pwofesè. Dakò. Mèsi anpil. N ap al pran ki nimewo aletranje 305 alo? Pèdi kontak avèk 305, n ap pran ki nimewo nou prale trè rapid yo la. E nou prale trè rapid. Aletranje, alo? Alo. Bonjou. Bon, yon kesyon m ap poze bouwo a. Ou nan ki blòk? Kesyon ke m ap poze. New York. Ok, New York. Yeah. Kesyon ke m ap poze li, vi ke li konnen ke kondisyon. Fè yon ti desann volim radyo a. Ok, ann ale. Yeah, vi ke li menm, li konnen ke kondisyon prizon yo pa bon, e kòman l ta prefere ke Leta pran l? Èske l ta renmen ale an vi oubyen l ta prefere mouri? Sa se premyè kesyon an. E dezyèm kesyon an, e kisa yon seri de moun tankou Mèt Morin e Jean. Ah non, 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 ah non, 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 ah, ah, non, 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 sa w ap fè a pa ladann, ok? Sa w ap fè a pa ladann. E, ann ale, Ti Lapli, si w ka reponn a petèt premye kesyon misye a. Non, kesyon misye a, mwen kesyon misye di a menn, misye pa di anyen ki serye non. Bon lè w wè misye pa voye je l li wè moun ki pa gen zam nan men yo menm e boule y ap boule yo. Bon misye pa nan peyi a, bon misye pa Ayiti. Misye voye je l li wè moun ki pa gen zam e boule, konprann, e ba l tèt. Ou pa byen konn tip de moun ou te ye a l ap mouri, misye ap pale avè nèg a zam. Se nèg a zam yo k ap mouri nan peyi a la sèlman? Èske ou pa wè byen? Di misye kale je l kote l ye a tande, di l branche entènèt li pi byen pou l wè sa k ap pase Ayiti a. Dakò. Dakò, sof ke mwen menm nan kad emisyon pa m nan m pa dakò okenn nèg vin nonmen non okenn lòt jounalis, ok. M ap fè yon emisyon e m gen sijè pa m ke m ap trete, yon nèg ka rele w bay opinyon ou, ok. E sa, men depi yon moun al site non lòt radyo, lòt jounalis m ap voye ale, m pa ladann. M pa nan polemik ak okenn moun. Yon lòt pwen aletranje, alo? Bonswa. Bonswa. Kesyon pou Ti Lapli. M gen yon kesyon pou ou. Men m pral mande misye, èske li gen konsyans? Lè ke gen anpil moun ki nan dyaspora, moun ki se zòn bò lakay yo, lè w ap pran zòn Matisan, moun yo kite kay yo. E lè tout moun ap pale, pifò majorite moun k ap pale yo di se nèg Gran Ravin yo ki pwoblèm, se nèg sa yo k ap tiye moun, e nèg yo te fè plizyè masak nèg sa yo fè, desann nan zòn Pipèl yo ye bò kay Depat lan, antre nan kay moun, pran bagay, kole. E l koupe. E malerezman l koupe, e apèl entènasyonal la koupe, kesyon an pa pase. E yon lòt moun, 24 alo? Salomon, kouman nou ye? Monchè, n ap kenbe freo. E, yon bagay m ta renmen mande Ti Lapli. Tou mande l li, ann ale. E, Ti Lapli, m konnen ke, m kwè se ou ki vini apre Tèt Kale fin tonbe. Tèt Kale te bwat sou bwat sa avèk Jovenel. Kisa ki eksplike divòs sa avèk gwoup moun sa yo, Jovenel te bwat sou bwat sa avèk yo? An deyò de sa, Ti Lapli, m ta renmen konnen, an deyò de kesyon bagay bandi ke ou pratike, kisa ou genyen kòm pwofesyon, kisa ou fè dan lavi kourant an deyò de sa? Paske kanmenm, kit nou vle, kit nou pa vle, nou angaje pou yon lòt Ayiti e Salomon, mwen menm lè w tande m konnen ou pa fin kwè nan lòt Ayiti a pa rapò a jan ke w wè nèg y ap bay, men m kwè ke lòt Ayiti a li posib malgre tou, via travay m wè w ap fè a, e poukwa pa anpil lòt moun kwè l, e fòk nou rive ladan l, e lè sa a, nèg ak zam p ap ka achte peyi a, yon seri de kote nan peyi a, lajan kontan. Ok. M ta renmen Ti Lapli ban m esplikasyon sou sa. Ti Lapli. Wè. Alo? E, ou la wi. Wè, pou kesyon misye poze m nan, nou menm, lè Jovenel t ap mennen kanpay a Tèt Kale la, nou tout te la, nou te sòlda, anprann nou te sòlda Tèt Kale tou. Nou tout te la, nou tout t ap viv. Men Tèt Kale te vin rive nan yon pozisyon, se yon prizon abolotcho, li anprann ki akoz, e abolotcho ki akoz li pran prizon an. Paske lè m ap rele, lè Marie Narcisse vin la, l ap pale, ou konprann, Tèt Kale ap fè yon kanpay avè l, ou konprann, l ap pale, ou konprann, a Jovenel, l ap fè de bagay. Kounye a, mwen menm, mwen m te rele Tèt Kale, m di, ou konprann, nan fason w ap fè politik ou a, l pa bon. Ou pran mikwo w, pou w ap di al vote Maryse, al vote Maryse. Pandansetan, ou konprann, w ap manje kòb Jovenel, w ap woule bèl machin Jovenel. Mwen m pa renmen sa w ap fè a la, vin detwi popilasyon an la non. M te di, ou konprann, ou konnen, ou konprann. Jovenel bon, m la. Maryse Narcisse bon, m pi alèz toujou. M di e konsa w wè l, politik pa fèt konsa. Poukisa w pa rete, ou konprann, yon jan w kite moun yo al vote nan sans pa yo, ke pou ap voye moute konsa. Lè di misye vin wè Jovenel bon, misye konprann leve l di l ap pati. M di misye nan moman an, konprann, prezidan poko enstale, konprann, moun konprann yon lòt gwo otorite rele misye tou, yo pale a misye, konprann misye jous, m konnen misye ta wete misye di non fòk li pati. Bon misye konprann fè valiz li, li pati. Lè misye vin pati, geto a vin pa t gen chèf. Jous se moun k ap pran tòk. Pase gen de ti mesye, ou konprann, nèg yo t al pran pou yo touye yo, yo te gen yon zam anba grenn yo, kounye a yo pran yo rale yo tou fizye yo, yo tou fizye Roro. Nèg yo pran de manch long, yo tou kanpe dan, yon lòt piti, al moutre kot lòt zam yo te ye anba tè. Kounye a yo vini, dèske nèg Tibwa konnen nou pa jwenn zam yo, nèg yo tou anvayi kout bal sou nou. Mwen menm, m tou pase nan men nèg yo, ou konprann, lè m poze, m poze m bò lakay mwen, m tou pase nan men nèg yo, m pran manch long, m pouse nèg yo, m mete nèg yo deyò. Men depi lè a, se yon fenomèn k ap kreye depi lè a nou gen 3 zan kout bal. Ay 3 zan, pa gen pwojè, pa gen anyen nan zòn nan, se 3 zan, 3 zan kout bal n ap fè depi lè a. Yo ba nou fè masak sou nou, yo fè masak sou nou anndan Maranata. Nou pran nou gen 13 novanm, nou gen konbyen moun ki mouri? 13 pou 13, yon masak pase Lasalin. Sa vle di pou m demontre w kouman nou wè tout kouman sitiyasyon peyi a e kouman bagay yo ye menm. Se trè, ou konprann, 3 zan, 3 zan nou fè n ap tire kout bal anndan lari. Ok, dakò. Aletranje, aletranje, alo? Alo, bonswa, se mwen? Bonswa. Ok, m gen de twa ti kesyon pou ti. Pa pale twòp non la, e rezime kesyon w la, trè rezime pou nou. Ann ale. Wi, wi, rapid, rapid. Li di ke li nan batay avèk yon ènmi, m ta renmen ke l di nou kiyès ki ènmi e èske li wè li ka genyen ènmi an? Dezyèm kesyon se, èske pou rezon pèsonèl li, li pa ta renmen soti nan sitiyasyon sa a? E twazyèm kesyon, èske l gen yon pwopozisyon, kòman l wè e pou peyi a ta retounen nan nòmal li, pou l ta soti nan, pou bagay gang nan fini? Mèsi anpil. Ti Lapli? Mwen sa k fè mwen menm, men sa k fè m te mande pou nèg yo te monte komite dezameman an, wi. Se pou nou wè kòman n te ka soti tèt nou, wi. Se sa k fè m te mande pou yo te fè l. Men lè yo fè l, yo fè l vre, yo fè l vre, men e pa yon bagay serye. Se jis yon bagay yo fè pou pase moun nan tenten, bay moun bèl dyalòg, fè moun dous. Se pou sa yo fè l. Men yo pa fè l vre, vrèman vre, pou yo travay, pou yo chache solisyon an vre. Sa vle di ke yon ti pati gen volonte. Sa vle di ke yon ti pati gen volonte pou yo ta fè travay la. Men gen pi wo otè. Ou konprann, y ap defye travay la. E menm jan ou konprann, Michaël Gédéon te di l, l ap kòde, y ap dekòde. Sa vle di ke lè nèg la rive nan kad travay li, pou met pa popilasyon an konfyans, pou fè yon ta de bagay, lè sa ou konprann, nèg yo pase yo kreye yon pwoblèm. Paske lè w wè polis kominotè ki gen kapasite pou ta travay, ki vwayaje, ki wè kote ou konprann tout peyi a gen geto, li wè kouman geto fonksyone, li wè ki wòl leta jwe nan geto. Li te vle travay, lè sa e pyeje al dèyè pyeje komisè Salvador, yo devye l, yo retire l nan travay l ap fè a paske ou konprann, l ap fè sa ki bon. Paske leta pa dakò fè sa ki bon. Fòk l ap fè l yon fason pou l detwi w. Sa vle di si l wè w, ou twò cho pou li, ou twò cho pou li, ou ka mare pye l, ou chache l bon ti djòb pou yon mwa, pou 2 mwa, apre sa l fèmen bouch li pa ka pale. Se leta sa nou gen nan peyi a. Ann ale non, nou pral fini talè. Lè ap vale tèren sou nou la. N ap pran, m ap pran 3 moun ankò. N ap pran 3 moun ankò. E 24, 24 alo? 24 alo? 24 alo? Moun sa pa prè non la li menm. E, on lòt moun, 24 alo? Salomon. Bonjour. M konnen gon bagay ou ta fè la aprè emisyon an lè w fin fè entèvyou avèk misye, fò ta, fò ta, bon m pa konn si demen si w ap fè li pou moun bay ide yo de sa w fè la. Mwen m felisite w pou emisyon an e mwen m ap tou di l la tou. Mwen m panse m swete Ayisyen pran nòt de sa k pase Ayiti, sa misye ap di yo la. E li di konsa ke, e gon bagay li di, m kwè tout Ayisyen konnen l, yo konprann li, kote l di konsa ke e Leta mete zam nan men plizyè gwoup, e vrèman vre, e pa li menm sèlman kòm gwoup gang ki genyen nan Gran Ravin. Gen plizyè gwoup gang ki gen zam nan men yo. Lè gen ensekirite a, e pa vrèman, e pa Gran Ravin sèlman ki ap koze ensekirite. Ok. Sa vle di ke talè, talè, talè Salomon, sa w ap di a enpòtan. Efektivman gen plizyè gwoup gang ki gen zam. E li menm vrèman li di w konsa ke li ka batay, li ka batay anfas, paske gon oditè ki te poze l kesyon sa, li ta ka batay mete ansanm avèk pèp la pou l batay avèk pouvwa k pap fè anyen, men li gon enmi ki anfas li. E w ap gade vrèman vre, yo pa site non plis la nan afè nèg avi de rechèch lan. Donk mwen, e ou wè nan ka sa, pi gwo viktim nan Salomon, li rele nou menm popilasyon an. Sa se lòt konsiderasyon w fè. Pou nou tande, pou nou konprann sa k ap fèt lan, e pou nou ta manifeste, paske misye wè k ap pale a la, se sèkèy la li ye, li pa kò a. Kò a se Leta ayisyen, se dirijan, se Jovenel. E tout moun Ok, ok, dakò, dakò, dakò. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Dakò, on lòt moun. On lòt moun, se kesyon ke n ap pran, e kesyon repons, en. Kesyon avèk Ti Lapli epi l ap reponn nou. On lòt moun, e n ap pral sou ki nimewo? Aletranje, alo? Alo? Bonjou. Mwen gen yon kesyon a de tèt pou patnè a. Ou ki kote la ou menm? M ap di l konsa ke m ap tande Philadelphia. Philadelphia, ann ale. Èske se lach misye lach ki fè l pa ka devwale moun k ap ba l zam yo, k ap ba l bal yo? Dezyèmman, si misye pa ka kidnape moun k ap pot zam ba l la avèk bal yo, ebyen moun sa li menm, èske l p ap kidnape l yon lè? Bon, Ti Lapli? Alo? Wi. M pa konprann kesyon misye a, m pa ka reponn li. Ok. Mwen di w konsa ke, si w pa ka kidnape moun k ap pot bal, k ap pot zam ba w la, ebyen gon yon lè li menm l ap kidnape w. Bon, sa va. Lè fini, èske e lach ou lach, ki fè w pa ka devwale moun nan? M tande w frè. M pa gen machin blende, m pa ka pran Jovenel, m pa ka pran senatè yo frè. M pa ka pran minis yo. Ok? Ou konprann? Dakò, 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 dakò. E nou pral fini wi la, nou pral fini. E nou ka pran youn ou de ankò, youn ou de ankò. E genyen 24 ki prè. 24, alo? Wi. Salomon, n ap salye w. M salye w tou, frè. M ap salye Ti Lapli tou. Ann ale non la, ann ale, ann poze kesyon rapid, lè a rive sou nou. 24, bon 24 ale. N ap fini, e petèt avèk yon dènye moun. Nou ka fini avèk yon dènye moun, e rapid pou nou mete bout nan emisyon maten an. Bon, Ti Lapli, bon, nou fini la wi, nou oblije kanpe lè a rive sou nou. Mèsi bokou paske w te mete w disponib pou w te ka reponn kesyon moun yo. E mèsi bokou, nou te kontan pale avèk ou. E a la pwochèn. Men ban m tou mande w sa avan w ale. Pa talè, ban m tou mande w, ban m tou mande w sa avan n ale. E pa lefèt ke gen yon avi rechèch dèyè w, kisa w pral fè? W pral abrite w oubyen kòman w pral jere sa? Ki avi de rechèch frè? M gen zam, m gen zam nan men m kòm bon m ka goumen monchè. Nèg la vin pran bal nan men m monchè. A w ap tande sa k pral gen, w ap tande sa k pral gen sou Facebook la. Mwen kòman nèg la vin avi de rechèch sa menm. Nèg yo pa chwazi travay lan pou y ap fè bon bagay la vin ap di nèg avi de rechèch. Bon m mande, bon m mande yon pakèt bagay yon bann ki ka konprann ke nan sa m ye a. Yo pa chache solisyon an, yo pa chache konn kiyès ki Ti Lapli a, yo pa chache konn pwoblèm Gran Ravin, epi yo met sa avi de rechèch. Bon yo pa vin dèyè m. Ok dakò. Pòt ble m tap fè bote yo cheri. Ba leta ti visye sa, ti grangou sa yo. Fè bagay tenten nan peyi a vin pran pòz ba yo man. Dakò, mèsi bokou. Mèsi anpil. Mèsi anpil a la pwochèn. Nou te kontan pale avèk ou. Wè pwoblèm, alo? Hein, ou mèt fini, ann fini. Map di w grenn bagay frè m. Wè pou sa, wè pou sa wap fè a la frè. Wè pran, pran bib ou priye Bondye. Paske yo pran leta ayisyen pa renmen wè moun kap fè sa ki bon non papa. Dakò. Byen priye Bondye pou Bondye toujou pwoteje w nan tout sa wap fè tande frè m. Mèsi bokou. Mèsi anpil. Dakò kenbe la. Dakò. Mèsi e m pap ka pran moun ankò lè a rive e ekskize pa rapò avèk volim moun kap rele yo. Mèsi anpil tout moun m te kontan avèk nou pou te kapab prezante nou premye nimewo emisyon San Lari a pou semèn nan. Yon emisyon ki te rive antre lakay nou gras ak sipò tout ekip la Ezechiel Rousseau, Didier One One Show pa m tap fè manèv teknik yo an Ayiti e aletranje nan mikwo a pou te kapab sèvi w. Se te toujou mwen menm, sèvitè pa w Salomon Sedme k ap swete w pase yon trè bòn fen de joune, ekselant semèn sou antèn Radyo Mega. Pwochen randevou se pral demen si Bondye lavi a kontinye prete n lavi. Prensip yo toujou kenbe yo chak segonn, chak minit, chak è, chak jou, chak semèn, chak mwa, chak ane konte, chak fwa nou gen posiblite pou nou kapab respire menm pou yon segonn, se yon veritab viktwa pa rapò avèk reyalite a. Kidonk, pridans e vijilans son toujou de miz. Ale! E a demen si Bondye lavi a kontinye prete n lavi.